M ap di tout moun yon gwo bonswa. Nou gen lontan ke nou pa wè nan Goutan TV Show. Se pa paske nou te kanpe show a, men just ou konnen chak bagay gon epòk yo. Moman kanaval la, n ap bay kanaval la yon tan. Men sa p ap anpeche tou, sa p ap anpeche tou pou nou fè yon ti live. Konprann, pou nou eseye broadcast sou rezo sosyo yo, paske nou toujou gen sijè nan Goutan TV Show. Konprann, se show moman an, se show ki pi cho lan moman, se Goutan TV Show kòm slogan, mete yo cho. Jodi a, mwen gen kòm sijè pou nou, jodi a pou nou, li di konsa, Bondye prete moun lavi. Tout moun Bondye prete w lavi, men Bondye pa ba w lavi kòm yon kado. Men n ap ret nan sa. Bondye prete w lavi, men lavi se pa yon kado. Se prete w prete w sa. Ok, n ap defini sa. N ap eseye bay chak, n ap fè diferans lan. Kado se yon bagay, lè yon moun ba w yon kado, li pa gen pou l reprann ankò. Li pou ou nèt. Men lè yon moun prete w, a nenpòt ki lè, toujou met nan tèt ou mèt bagay li ap vin pran l. Bondye prete w lavi. Poukisa? Pase nenpòt lè, ou dwe mouri. Bondye ap vin pran l, pase se pou li l ye, li pa t fè w kado l. Men si l te ba w lavi, ou t ap la etènèl. Se pa paske Bondye pa Bondye, se pa Bondye, Bondye pa konn bay. Lè yo di w Bondye ba w lavi, se nan sans li rann ou egziste sou latè pou l prete w li. Men li pa, se pa nan sans nou lojik, si nou fè l, n ap wè li plis prete nou lavi ke l ban nou l. A nenpòt ki lè, ou dwe ale. Ou dwe pèdi vi w, pase fòk li pran l, se pou li l ye. Prete l te prete w. Sa se yon lojik li ye. Gen anpil moun ki pral di, yo tann se bagay filozofik, bagay l ap di, men Labib, pa gen Labib san filozofi, pa gen sèvi Bondye san filozofi, e pa gen sèvi Bondye san lojik. Se poutèt sa, tèlman pou m pwouve w ke Bondye prete w lavi, li di w ou pa gen dwa sou tèt ou pou w fè nenpòt bagay ak tèt ou. Ou pa gen dwa pou swiside. Ou swiside, ou pèdi etènèlman. Ou tiye yon lòt moun, ou pèdi tou. Selon jan sa pral depan ou konfese peche w, men ou gen dwa tou pou tou peye sa tou, tou mouri tou, yon fwa. Se sa ki vin rive. Moun pa gen dwa detwi lavi yon lòt, pase Bondye pa mande sa, pase se chak moun se prete Bondye prete w lavi, e yon bagay yo prete w pa dwe kraze l. Se poutèt sa li di w pa swiside, se paske sa montre w lan bon lojik m ap fè avè nou la, se ke se yon bagay li prete w, ou dwe gade l byen jiskaske l pran l bak. Kado, lè yon moun fè w kado yon bagay, li fè, ou fè sa w vle avè l, ou kraze l, ou brize l, se afè w. It's yours. Damage is yours. Se sa. Your damage is yours. This is your life. If it was a gift. But, Bondye prete nou. God lends us our life. Se pou li l ye, nenpòt lè l prete nou lavi sa, epi tou li gen pou l pran l bak. Se sa m pote ban nou nan Goutan TV Show, se yon lojik, medite sou li, pa kondane m pou tit la, men tande sa m di a. E sa fè w pa gen dwa pou fè nenpòt bagay ak vi w paske prete w prete pou remèt. Tout sa w prete, nenpòt lè, gade l byen pou mèt li lè l vin pran l pou l pa repwoche w. Sa fè lè yon moun swiside, bon, ou gen repwòch, w ap kondane, w ap repwoche o dènye jou jijman. Moun pa gen dwa gen pouvwa sou vi w. Se paske se prete yo prete w sa. Yon kado se yon bagay yo ba ou, moun nan pa bezwen panse kilè l ap vin pran l ankò, paske l ba ou l menm. Mezanmi, se te yon konsa m t ap pale avè nou sou Gotham TV Show. E te gade live la, gade live la nan Gotham TV Show pou nou enjoy nou ase byen. Pa kouri kondane m, just gade live la. Se te konsa l te ye nan Gotham TV Show. Bondye prete chak moun sou latè lavi, men Bondye pa ba w lavi. Medite sou sa.